You, ou menm. Oh. Bonjou, bonswa tout moun k ap gade m yo nan moman sa a. Mwen di Bondye mèsi a tout kè mwen. Mwen di nou mèsi, nou tout k ap gade videyo a nan moman sa a. Poutèt nou kite yon like pou mwen. E nou kite kòmantè, nou subscribe, sa fè m plezi. Jodi a, sijè nou jounen jodi a, e kote ke nou pral pale de kijan ou sipoze montre timoun yo e kòman pou yo renmen manman, kòman pou yo renmen papa yo. Se trè enpòtan mezanmi. Manman m ak papa m, mwen renmen nou anpil. M kwè n ap gade m kounya la. Ah, guys. E pou kòmanse, bon, de nos jours, nou jwenn paran yo, kèlkanswa paran an nan kèlkanswa peyi, e yo trè dolotan, ou konprann, yo toujou ap sitire timoun yo, e kote ou jwenn timoun nan pa respekte pè pap, m gen m fè yon lòt videyo sou sa tou, kote timoun nan pa fè pè pap, pa pè pè pap, ou konprann, li pa pè pèsòn, wa pa bòpè l, li pa respekte pè pap, ou konprann, li pa bon. Pou m antre nan manman koze a, ki se kijan nou dwe e montre pitit nou yo kijan pou yo renmen manmi, kijan pou yo renmen papi. Se yon bagay ki trè senp e ki trè bèl. Premyèman, kisa w dwe fè? Se pandan timoun nan bebe, pandan timoun nan bebe, li kòmanse ap grandi. Si se ti gason, aprann li pale. Nan sans mwen di aprann pale, sa vle di aprann li pale byen avèk manmi. Ou konprann, si se yon ti gason, aprann li pale byen avèk papi. Si l bezwen yon bagay nan men manmi, depi lè l kòmanse ap grandi, tankou ti bebe rive jiskaske l gran, e fè l aprann di sa avèk respè. Ou konprann? Renmen manmi, renmen papi, se pi bèl bagay ki te ka egziste dan lemonn. Lè w montre yon timoun li, e sa pèmèt ke timoun nan grandi byen nan sosyete a. Why de nos jours, anpil bagay k ap pase dan lemonn. Anpil bagay k ap pase dan lemonn. Tèt chaje, bagay bay tèt fè mal nèt. Sèl Bondye ki ka don. Wi, jan m di nou an. E se konsa. Montre yon timoun renmen yon moun, sa pa vle di ke pou timoun nan ou montre l ke tout sa moun nan di l, li fè l pou l dakò. Renmen yon moun pa vle di ke renmen papa w oubyen manman w pa vle di ke pou dakò a tout sa ke yo di w. W ap dakò a tout sa ki pozitif yo di w fè, men tout sa k negatif fò w revòlte. Paske si w pa revòlte, si w pa montre timoun nan depi piti kijan pou l ka fè, kijan pou l ka fè diferans antre lè ke papa l di l fè yon bon bagay, mande l pou l fè yon bon aksyon, oubyen di l fè yon bagay ki byen, avèk lè l di l fè yon bagay ki mal, de menm ke pou manman an tou. Montre timoun yo renmen, renmen papa, renmen manman. Pafwa gen nan peyi yo pa dakò bat timoun nan, men gon pa l pa bon pou timoun nan, sa pèmèt timoun nan leve nenpòt jan, si ke w pa di avè l. Timoun ou wè jounen jodi an ki vin granmoun, ki pa respekte moun, se paske l pa t aprann li lakay. Ou konprann? Li pa aprann li lakay. Lè ke w gen timoun nan, ou aprann li renmen moun, ou aprann li respekte moun. Respekte manman w se yon pakèt bagay. Manman w mete w sou tè a. Manman w pran anpil, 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 anpil pwoblèm nan lavi pou ou menm. Li pase de mati, li pase de, ah, afè. An anglè w di, ou struggle, you know. An anglè, moun nan di w struggle, sa vle di ke se yon moun ki pase anpil mati pou ou menm, pou kapab soti byen, pou kapab soti de bebe jiska granmoun. Pafwa moun nan konn bliye tèt li. Men an revanj, timoun nan lè l kòmanse gran, li vin jwenn yon fanm, si se yon fi li ye, si se yon gason li ye, li vin jwenn yon gason, si se yon fi li ye, ou konprann, ki konn fè l bliye manman l, maltrete manman l, ou konprann, manman sa ki te ba l tete, kounye a l al fè l bliye l, li fè l pa konnen l ankò, li pa bon. Mezanmi. Mezanmi, asire ke nou montre timoun yo bon bagay, montre yo bon chemen. Respekte papa w, papa w se yon poto mitan nan kay la. Anpil timoun pa respekte papa yo, plis bay manman yo valè ke papa yo. Non, e pa vre non. Ou sipoze respekte papa w. Konprann? Respekte li nan tout sans. Pa di tenten sou li. Pa pale avè l lèd. Ooh, Jezi de Nazarèt. Yon lòt gwo gwo detay m manke bliye nan videyo sa. Ah, sa rèd wi. Sa rèd wi mezanmi. Timoun alèkile yo tèlman pa respekte manman, papa, granmoun, pa gen moun yo bay respè. Depi y ap fè lajan se tèt chaje nèt. Haayy! E sa k fè mond lan de nos jours modi konsa? Lè w pran timoun alèkile avèk timoun lontan ann Ayiti se de bagay diferan. Timoun lontan te plis beni ke timoun alèkile. Se timoun alèkile yo maledve. Yo pa respekte pèp ap, yo pa renmen pèp ap. Lè w ap pale avè yo, yo di w konsa ke yo pa t rele w kote yo te ye a. Ouff! Bon, pandan m ap di w sa mwen, m gen 2 la, m gen 2 la pou le moman, m gen 2 ti gason la madanm mwen pou le moman. Men, m ap fè an sòt ke antanke papa, antanke pè de fami, pou m kapab òganize, m kapab ba yo bon edikasyon. Aprann timoun yo renmen manman yo nan tout sans. Lè manman yo ba yo yon bagay, di l mèsi, ba l ti bo, ba l ti akolad. Montre timoun nan bay akolad, montre timoun nan bay manman l tan l, chita bò kot manman l. Gen de lè, ou menm ki papa a, si ou gen plis lanmou an oubyen pafwa lanmou an konn balanse de kote, pafwa se yon sèl moun ki genyen l, pafwa ni papa ni manman an pa gen lanmou menm. Yo leve timoun yo vay ke vay, ou konprann? Li pa bon. Toulèka mezanmi, e mwen kontan. Anpil. Pou manman m ak papa m. Chak kou m di Bondye mèsi pou yo. Pou edikasyon ke yo te ban mwen. Malgre lè m te piti m te konn pran pil baton. Paske m te dezòd. Men gras swa w di a Dye, si m ka moun sa m ye jounen jodi a la, se Bondye premyèman, epi manman m ak papa m, m fyè de yo. Lavi sa ou wè la, lè w gon manman ou gon papa, se renmen l, paske pandan ke w menm w ap maltrete l, w ap imilye l, w ap pase l nan betiz, e gon lòt li menm ki grandi san manman, san papa. Aprann timoun yo renmen. Ou menm ou gen dwa te leve nan yon fanmi yo pa t konn renmen w, men ou menm dèske w gen pitit, aprann yo renmen. Aprann yo renmen manman yo, aprann yo renmen papa yo. E lè fini tou, paran ayisyèn yo, m pa konnen si lòt paran nan lòt peyi yo konsa, e pa tout bagay nou di devan timoun. Paske jan w ap pale avèk madanm ou devan timoun nan, sa pral pèmèt ke li menm li vin pa renmen manman l oubyen li vin pa renmen papa l. Gen de bagay mezanmi se anndan chanm yo regle. Ou konprann? Bagay yo rèd mezanmi, gen de diskisyon se anndan chanm nou regle yo. Antoulèka mezanmi, se sa m te gen pou m di nou ti bout videyo sa ke m pa fè twò twò long. Asire ke nou fè timoun yo, aprann timoun yo renmen manman, renmen papa. Ou konprann? Nan tout sans. Ou konprann? Paske de nos jours, timoun yo pa kè de manman a papa. E kijan w ka konprann sa? On manman a papa pase on dal mizè avèk on timoun, se vre m ka konprann ou dwe timoun nan sa. E gen de papa ki manfouben, gen de manman ki manfouben tou, sa ka rive. Men pou wè se timoun sa, jounen jodi a la, k ap fè lajan, ki gen bagay, k al pran yon lòt moun pou reprezante papa l, pou reprezante manman l, sa fè lèd mezanmi. Aprann timoun yo renmen, menm lè ke sosyete a ta vle kowonpi yo, men dèske w te gentan plante grenn lanmou an nan kè yo, kijan yo sipoze trete moun, kijan yo sipoze trete moun anndan lakay yo, e w ap sezi wè timoun sa pi devan, menm lè l ta jwenn milyon moun ki ta vle fè l kwochi, l ap trè difisil fè l kwochi paske l te gentan jwenn yon edikasyon depi lakay li. Sa ka rive timoun nan pa leve nan yon fwaye kote gen manman, gen papa. Men ou menm ki leve avèk yon timoun, w ap ba l edikasyon. Menm lè w pa manman l oubyen pa papa l, asire w ke w ba l yon bon edikasyon. Montre l sa k rele renmen. Montre l sa k rele renmen nan tout sans. Ou konprann mezanmi? Antoulèka, m byen kontan de fè ti videyo sa avè nou. Sa fè m plezi anpil. E mwen renmen nou anpil. Se zanmi nou Fritz Gérald. Anpil moun rele m Elize nan non jwèt mwen. Ou konnen Ayiti, plizyè moun gen anpil non. Ou konprann? Men gras Bondye a Dye, nou di Bondye mèsi. Konprann? E pa bliye, fè plis moun pou chanèl la ka avanse. E mwen renmen nou anpil. N ap kwaze nan yon pi bèl videyo sou chanèl Edikasyon Lanmou. Oh, yeah! Alright, fan mwen yo, mwen renmen nou anpil. Pa bliye, aprann timoun yo renmen. Aprann yo respekte moun, aprann yo renmen manmi, aprann yo renmen papi. Kit yo leve a manmi, kit yo pa leve a papi. E pa sèlman manmi, papi, men renmen tout moun ki nan anviwon yo. Afè je pou je, dan pou dan, egoyis la, selfish la, retire l. Eben ok, n a kwaze nan lòt videyo sou chanèl pa w la. E pa bliye pase wè chanèl mwen an, ki se Fritz Gérald Charles. Mwen renmen nou anpil. E n a kwaze pou yon lòt videyo. Bizou. Alright, everyone.